w ap gen la. Yo papa, ba yo danje papa. Ba yo danje zanmi. Nan bagay karantèn sa zanmi, nèg pa ka gen yon selfie brother. Menm jamè man, jamè. Pa ka gen yon selfie. Paske manje chè, tout bagay chè an Ayiti brother. Wi, wi. Nan moman la la, e 5 fi pou yon nèg ta genyen wi. Ha! Ou wè sa tou? Mwen papa m bezwen 5 fi brother. Ou wè 5 fi sa yo, chak fi sa yo gon bagay pou yo, e fò m kapab jwenn yon garanti nan men yo brother. Ya! Mwen premye fi a m ap genyen zanmi fòk li konn vann manje kwit brother. Wi, wi, manje kwit. Dezyèm nan fòk li gen kòlmag. Sa rele boutik la an Ayiti a. Ya! Lè m fin manje m pase m pran bay glase m bwè. Twazyèm nan fòk li gen shop. Wi. Shop kote m ka pran rad m vle zanmi paske lè w gen yon fi zanmi ou fè l damou brother, ou p ap gen pwoblèm bagay sa yo. Ya! Katriyèm nan ankò fòk li gen barber shop ankò. Wi. Lè m bezwen pran yon dizay nan tèt mwen epi m pase m pran l. A monchè, ou konn bagay yo. Epi senkyèm nan zanmi. Wi, senkyèm nan zanmi fòk li aletranje tou. Wi, fòk senkyèm nan aletranje paske ou konnen m pa sèvi ak kòb ayisyen, se ameriken m sèvi mwen. Wi. A wi, a wi, paske Jovenel gate peyi a. Men se 5 fi sa m bezwen brother. Ou menm degaje w zanmi sa ou menm k konnen ki fi w bezwen paske 5 fi m bezwen. Peyi a twò di.